M pa moun ki kanpe ki fè rèv pou vant plen. Bagay sa tèlman fè m mal. Gade yon tenten mesye. Bagay sa fè m mal amò. Oh my God. M flanche rèv la, m rebuke li. Oh Jesus. Ti gason an, gade ti gason an mesye, 38 ans d'âge, li mouri la. 38 years old, very young. Li mouri a 38 ans. Aprè sa k te pase Johnson nan Pò Leon ansanm avèk mesye Morven. Yon ti gason ke m apresye anpil, men ki te fè yon ti erè. M trè apresye l wi, se yon timoun ke m pa rayi. Men ki di anpil koze ak bouch li tou. Mwen di Facebook, m di sa poko anyen la. Yo panse se konsa m t ap di sa. M di pral gen gwo bri nan Facebook. Moun nan ki jwenn li pou mwen an. Mwen Natacha m ap fè w kado 500 dola. M di gon atis Facebook ki pral frape. Sa gen egzakteman 3 semèn edmi a 4 semèn. Se pa bagay avan yè, lè lòt moun di Jimmy malad non. Mwen wè l nan dòmi. M ap mande, m ban nou egzakteman nan lè m te di sa a. Moun ki jwenn live la pou mwen an, ki voye ti bout videyo a nan telefòn mwen, 786 277 78 14, m ap ba li 500 dola. M pa ka di koze a toujou paske m pa renmen di bagay defèt de moun, I don't like it. Koze Kreyòl. Li pa bèl. M pa twò renmen fè sa. M tankou yon pwofèt malè k ap pwofetize bagay sou moun, yon jèn ti gason konsa. M pa t konn ki moun non. Men m wè gon moun ki pral tonbe. Jimmy Danger se konfime mouri. Dominico ba poukisa w pa m gen boutèy wi pou gripez. Ou bezwen ou menm? Ok se konsa nou frekan yap vide nou atè yap manje nou. Yap tiye nou. Lè w vin anba live yon moun ou pa renmen l ou pa apresye l pa kanpe anba live li. Facebook lè m di nou sa gen dyab ladan nou konnen manti. Oh! Oh gad eta moun yo. Koze Kreyòl. Oh moun yo fè gwo koze wi. Mezanmi gade nan ranse ti gason pèdi vi l. Konfime de bonne source paske m pa pral vin di koze. Koze Kreyòl. Pou m fè enteresant, pou m fè wè ke m vin di koze. M vle fè wè ke m ap pale, m ap di m te. Li gen egzakteman yon mwa depi mwen fè rèv la. Lè aprè bagay Johnson Napoléon, Hervé Laplanta ta pral nan kot la, se lè sa m dòmi m fè rèv la. M di, hum! M di Facebook pral cho. M di gen yon lòt atis, gon gwo bagay ki pral.